kote m ta kòmanse paske bagay yo anpil. E lè w di Michou, ou wè tout on gwo liv devan w. Ou konprann? Ou wè tout on gwo liv devan w. E m sonje m rankontre avèk Michou an 2015. E nou pale, nou vin zanmi. E nou vin rete konekte pou jiska prezan. E len toujou bay lòt konsèy, len toujou la pou lòt. E Michou s on moun e ki brase lavi a anpil nan nenpòt fason pozitif pou l kapab arive atenn avèk rèv li. E Michou antre nan teyat, Michou antre nan sòl, Michou antre nan vann komès pèpè, kèlkeswa sa l te ye a, nan vann e menm vann chabon tou. Se la vle di ke pou montre w ke Michou se pa yon moun ki te janm konplekse ansanm avèk lavi l, se yon moun ki toujou, depi bagay la pozitif, li antre pran l pou l fè tèt li plezi. E se pa yon moun tou ki viv pou moun. So, m apresye sa lakay li anpil. Paske nan vi an, depi w konplekse, gen anpil bagay ou p ap menm arive fè. Michou, se te diferan pou li. Se yon moun, avè l, lè w bò kote l, ou pa ka tris. Ou pa ka gen chagren nan kè w, paske l ap fè w ri, l ap ba w blag. E, an gwo, monchè, Michou, se yon orijinal, se yon bon bagay. Ou pa jwenn moun sa yo fasil. E, se yon moun k al lekòl, ki aprann metye li, ki gradye, e ki arive chwazi sa ke l te vle an, e pou l rive kote l rive jounen jodi an. Misye se yon moun a respekte, lè w wè li, ou sipoze mete respè sou non l. Paske Michou, yon Michou pa yon jwèt. Yon Michou pa yon jwèt. Li se yon moun ki trè strik. Kote w wè l ap ri ansanm avè w lan la tou, ou ka di nan nenpòt bagay la tou li karaktè l chanje. Ou konprann? Karaktè l chanje. Sa di ke se yon moun, menm lè w ap fè blag ansanm avè l, tout bagay, men fò w kontwole tout sa w ap fè, fò w kontwole tout sa w ap di. Li se yon moun ke m aprann de li anpil tou. M aprann de li anpil. E depi moun nan pozitif, w ap toujou jwenn anpil bagay pou w aprann de moun sa. E se sa k fè. E amitye nou toujou rete la, amitye nou pa janm kraze, paske len gen respè pou lòt, len gen limit yo a lòt, ou konprann sa m vle di w lan. E, yeah, so, lè w wè Michou, mete respè sou non Michou. Paske yon Michou pa yon jwèt. Bon bagay. Kenbe la, pa lage, e rèv yo fèk kòmanse reyalize.